Jan ke nou konstate la, ajan BSAP yo menm k ap fè preparasyon pou yo demake, pou y al fè operasyon, ok. E ajan BSAP yo ap fè preparasyon la pou yo demake, pou y al nan operasyon. Ke yo pral nan operasyon, pa bliye BSAP yo, yo menm k ap fè yon travay tay, y ap fè yon travay kolosal nan perimèt la, nan espas lan. Ke yo menm y ap deplase, pa bliye ajan BSAP yo menm, yo toujou prè pou yo fè travay la jan ke yo menm yo dwe fè l la. N ap konstate kòman sa li menm li ye. Tout preparasyon ap fèt, tout preparasyon ap fèt pou yo deplase, yo pral opere. Ok, yo pral opere, yo pral fè patwouy, yo pral jere sa ke yo menm pou yo jere. Se sa k ap planifye la, yo pral deplase. Ok, yo pral deplase. Ok, pa bliye rete konekte avèk nou, pataje, like, epi kite yon kòmantè. Kite yon kòmantè si w renmen BSAP, si w renmen travay BSAP ap fè nan kominote a. BSAP pral demake, ok. BSAP pral fè operasyon. BSAP pral fè operasyon. Ok, BSAP yo, yo menm yo pral demake kounya la menm, paske yo konstate gen yon bagay k ap fèt nan vil la, yo pral mete lòd nan dezòd, yo pral mete lapè, yo pral mete lapè, ok, yo pral mete lapè. Se preparasyon demakaj, tout preparasyon ap fèt, y ap planifye. Y ap planifye, ok, yo pral deplase la kounya la. Yo pral deplase la kounya la, nan moman la menm yo pral deplase, yo pral demake. Ok, yo pral deplase. E nou ka wè kòmandan yo pral deplase pou y al mete lòd nan dezòd, pou y al mete lapè, jan ke nou konstate l lan. Yo pral deplase, nou ka konstate gen k ap vini. Se pandan ke yo pral mete prensip. Ok. Konstate y ap ba yo bal. Ok, y ap ba yo minisyon. Y ap ba yo minisyon. Y ap ba yo minisyon. E n ap swiv kòman sa yo pral deplase, yo pral demake. Ok, nou ka remake kòmandan sot ba yo minisyon. Ok, y ap ba yo oryantasyon. Y ap ba yo oryantasyon. Y ap oryante yo. Ok, yo prale. Y ap demake. Ok, kòmandan an pral monte. Ok, pa bliye li, nou sot swiv ke y ap ba yo minisyon. Y ap ba yo minisyon pou y al nan operasyon ke yo menm yo prale an. Ok, e ajan BSAP yo menm yo pral mete lapè nan espas la. Se konsa li menm li ye, pa bliye mezanmi pataje si w renmen travay BSAP ap fè nan vil la, pa bliye pataje, pa bliye like, pa bliye kòmante epi pa bliye ou menm ki apèn kwaze ak paj lan, pa bliye abòne, aktive ti klòch notifikasyon. Aktive ti klòch notifikasyon, pa bliye abòne. Pa bliye abòne, pa bliye kòmante. Ok, e nou ka konstate yo pral deplase, ok, tout preparasyon ap fèt, yo rele kèk akote pou yo pale ansanm avèk yo. Remake kòman sitiyasyon an ye nan espas lan. Ok, nou ka konstate kòman sitiyasyon an li menm li ye nan espas lan pandan tout preparasyon yo menm y ap fèt. Ok, e pou maten an la, BSAP yo detèmine yo pral nan misyon, yo pral nan misyon, yo pral mete lapè. Ok, y ap deplase, y ap deplase, y ap demake. Ok, yo gentan ap demake, yo gentan voye moun devan. Ok, yo gentan voye moun devan. Yo gentan voye moun devan e pou al kontwole espas la kòman li menm li ye. Ok, epi yo menm yo pral jere rès trajè an. Ok, yo menm yo pral jere rès trajè an. Yo gentan voye kèk ajan devan. Yo gentan voye kèk ajan devan, apre yo menm y ap jere rès sitiyasyon an pandan ke yo menm yo pral demake. Yo pral demake, yo gentan gen kontwòl sitiyasyon an kòman li menm li ye. E pa bliye nou se Kado pou Moit Live. Zanmi m, rete konekte ansanm avèk nou pou nou kapab ba w enfòmasyon nenpòt jan sa li menm li te ka ye. Rete konekte ansanm avèk nou, rete konekte ansanm avèk nou. Ok, e yo pral demake, yo pral demake, tout preparasyon ap fèt la pou demakaj la li menm li fèt. Yo pral nan misyon tèt chaje la. Ok, BSAP pral nan misyon tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Ou menm se pataje si w renmen jan ke yo pral fè misyon an. Pataje si w renmen jan yo pral fè l la, zanmi m, pataje, like, kòmante epi abòne ou menm ki poko abòne. Epi pa bliye lè w ap abòne pou w kapab aktive ti klòch notifikasyon an. Kontinye pataje, kòmante la, kontinye pataje. Ok, e n ap kontinye e gade Labourad, ok. E kay BSAP Labourad, paske e nou wè Ebyen, se konsa sa ye, zanmi fidèl entènot, jodi e madi e 9 avril la, nou ka remake e gen blòk, ebyen, e jiskaprezan e ka debloke la, ebyen, e pou kay BSAP la, ebyen, e nou menm nou la, e n ap swiv e tout travay yo la, ebyen, e pa neglije pataje, e pa neglije kòmante, ebyen, pa neglije kite yon kòmantè ki di KPK, ebyen, konsa ou ka sipòte travay nou n ap fè a la, mezanmi, fidèl entènot. Nou va fè yon ti mache e pou nou montre travay yo la. Ebyen, nou va montre nan ki nivo, ebyen, travay yo rive la. Ok. Ebyen, se nan nivo sa travay yo la, ok. E se nan nivo sa travay yo la, se devan la. E mete blòk ladan, nou pa konn ki la, men dèyè la. Ebyen, travay yo la, yo sanse rive nan wotè. Ebyen, yo menm yo sipoze rive la. Ebyen, e n ap swiv, e n ap swiv, nèg la sòti rantre la. Ok, vwala, e nèg la sòti rantre la. Je suis la bonne des brebis. Seigneur Jésus-Christ. M pa bezwen lachè inosan pase m lòd. Ebyen, se nou menm ki donatè, se nou menm k ap bay sipò, ebyen fòk ke nou montre nou nan ki nivo travay BSAP yo ye a. Malgre moun yo di nan mete sekrè deyò, non, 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 nou pa nan mete sekrè deyò. Bon, se yon kay k ap fèt, se pou tout dyaspora, ebyen, ki bay sipò yo menm. Ebyen, lè yo vini, vin pase yon ti tan, vin vizite kanal la, oubyen yo kapab pase yon ti tan la, ou menm ki pa t jwenn chans pou gentan fè rezèvasyon otèl, ebyen, ap gen plas pou ou, ebyen, pou ka pase yon ti tan la. Ebyen, sa k fè nou toujou mande, ebyen, pou pataje, ebyen, nou toujou mande pou pataje, e kite yon like, ebyen, pou kapab sipòte travay sa n ap fè a. Se pa yon travay ki vrèman fasil, men nou menm, nou bay tout nou menm, ebyen, pou nou kapab montre w kòman travay yo la, nan ki nivo yo ye la, ebyen, zanmi fidèl entènot. Se konsa sa ye. Ok, ok. E nou va kontinye avanse la toujou. Depi w pa gen sèvo, pa ka otorite, ou pa ka ale nan lagè. E vwala, se yon bèl travay, se yon bèl travay. Gen anpil moun k ap di yo pa wè fenèt, yo pa bagay, men nou di rete standby, e pa tout sekrè nou ka mete deyò. E nou di rete standby, ebyen anpil moun ap di yo pa wè fenèt. Ebyen nou pa konn èske n ap jwenn yon responsab bay nou plis esplikasyon, men nou di rete standby la, ok. E nou pral tounen la si nou jwenn responsab la ki ka byen ban nou yon ti esplikasyon sou dosye sa, oubyen èske se yon dosye ki sekrè ke nou pa wè fenèt, ebyen. Tout pòs ki sou sekrè a, anlè! Sila, zanmi fidèl entènot. Nou pral fè yon ti pale avèk enjenyè la.